Ok, bonswa, Ayisyen nou yo. Kòman nou ye, frè m, sè m yo? Ok, lontan ke m pa fè yon ti videyo voye lan YouTube. Ok, m santi m trè kontan jodi an la pou m fè ti videyo sa e m konnen n ap koute l avèk pèsistans epi n ap byen tande l. Ok, sa m ta vle di nou jodi an la, e m wè ke nou toujou de menm, ou konprann, nou pa toujou de menm nan sans ke nou toujou ap fè manifestasyon, ou konprann, de menm fason, de menm ide, de menm apwòch. Nou kapab di nou, sa pa chanje sitirasyon an ditou. Ou ka konprann, lè n ap fè kraze brize sa yo, li pa vrèman chanje sikonstans yo. Lè tout Ayisyen pran moute al rete nan Pòtoprens, ok, nan yon, vin fè Pòtoprens yon bidonvil, ok. So, si w pa plante, kòman w fè pou rekòlte? Si w pa plante isi, ou pa plante, ou pa fè anyen. Ok, kòman ou konprann pou reyisi nan lavi? Lè tout moun konpl yon sèl ti kote, ok, yon sèl ti kote. E nou gon gran Ayiti, nou gen bon tè, ou ka konprann, nou gen kote nou ka fè bon jaden, bon jaden kann, tout bon bagay nou ta vle plante Ayiti, nou kapab fè l, ou ka konprann. Lè nou menm Ayisyen n ap kraze brize touye frè nou, I mean, polis ap kraze nou. E pou anyen nou soti nan lari, kounye a nou pèdi lavi nou. Nou pè, paran nou pèdi nou, si se jèn ke nou ye, si se granmoun nou ye, madanm ou, pitit ou, ou mouri kite sa, ok? E nou ta panse n ap gade sou yon prezidan ki pou regle tout bagay. Yon prezidan gen sa pou l fè nan sosyete. Mwen menm isi la, m pa konn anyen de Jovenel Moïse, non, poutan non. Men, si n ap reflechi de lavi, n ap reflechi de quality, sa ki bon, sa ke nou ta dwe fè, sa ke nou pa ka fè, ou ka konprann, fò nou ta deja wè ki sa k ap bon pou peyi nou. Alò, Ayisyen ta sipoze chanje lide yo pou kapab renmen peyi yo, e se pi gwo pwoblèm nou genyen nan peyi an, ki se ke Ayisyen pa renmen peyi yo. No. Yo pa renmen youn ak lòt, yo pa sipòte youn ak lòt. Pi gwo pwoblèm nan se sipòte, youn renmen lòt, pa gen sa, pa gen bwa akolad. Se chen manje chen, youn pa vle wè lòt, fanmi, nan tout fason, nan tout kote ou vire, se menm bagay. Si w jwenn de twa ki yon ti jan miyò, se di Bondye mèsi. Frè m, sè m yo, m ta renmen ke nou konprann. M pa yon moun ki renmen fè videyo kòmsi chak semèn ou tande yon katastwofi an Ayiti, w ap gade jèn k ap pèdi lavi yo, w ap wè imilyasyon jèn yo ap pran, ou ka konprann. So, kòmsi ou kapab gade malgre ou di an peyi sa se yon peyi ki ou pèdi lespwa ladan, ou pèdi lespwa. Men pou byen di ke peyi a pa ta dwe pèdi lespwa, se ke nou tout te kapab vize byen, wè youn ak lòt, panse byen pou youn ak lòt. Pa panse pou tèt ou, pa wè tèt ou senpleman, wè lòt la. Lè n ap kraze brize, nou kraze magazen, ou ka konprann, nou kraze sa ki ta ka ede peyi a. Lè ke w kraze sa ki ta ka ede peyi a a rete an vi, kòman w vle pou gon peyi an vi? Kòman w pou gon peyi an vi si w kraze tout sa ki ta sipoze yon soutni pou peyi a? Ou kraze magazen, ou kraze bèl kay, ou konprann, ou pran sa k ladan yo, apre sa sa k rete? Anyen, pa vre? Anyen ditou. Alò, frè m, sè m ayisyen mwen yo, mwen ta renmen ke nou konnen n ap viv nan yon dènye tan. Se lè ke pou Ayisyen leve kanpe, pa leve kanpe pou batay, men leve kanpe pou genyen yon akolad, yon tèt ansanm, yon inyon. Le pli souvan, nou Ayisyen, nou mete tèt ansanm, n al batay pou nou fè yon bagay, epi kan nou fini, blop, blop, nou dozado, paske sa nou te bezwen fè a, se fè manifestasyon, mete yon prezidan atè. Nou pa konnen, w ap gade Ozetazini, ki prezidan te bon, l pa bon, konprann yo kite l fè tan l. Si yo pa renmen l, yo pa vote l ankò. Ok, sa vle ke nou, epi prezidan rete nan peyi l, lajan l genyen an, li ba, li fè byen avè l nan peyi l, li kontinye fè biznis. Nou menm sa nou fè, nou mete prezidan nou yo deyò, nou kraze peyi nou, nou pa fè sa ki bon. Alò, frè m, sè m ayisyen yo, m ta swete ke nou konprann, pa kraze, pa brize, w konprann, sispann kraze brize, fè sa ki byen pou peyi nou, panse byen pou peyi nou. Paske peyi an se peyi nou li ye, se pa, e pa lòt nasyon ki pral vin ranje l pou nou. Si nou pa ranje peyi nou, pa gen moun ki pral vin ranje l pou nou. Se nou pou ranje peyi nou, ok? Se ti chita tande sa m t ap fè, lontan nou pa fè ti pale. E m swete ke nou, lè nou tande videyo a, n a konsidere sa. Ok, pase videyo a, share li, e subscribing, ok, nan channel la. So nan YouTube, nan Facebook, ok, so m ta swete, m ta tande Ayiti gon lòt chanjman paske mwen sèlman pa ka met chanjman, se yon inyon pou nou fè e remèt Bondye peyi a. Toutotan Ayisyen pa remèt Bondye peyi a, nou toujou gen pwoblèm. Ok, bye bye!